Frè m ak sè m Bolise, kòman nou ye? M kwè jodi an 6 me 2020. M ap fè vòys sa a pou m eksplike yon fè ki pase jodi an pandan m ap travay. Nan kad travay mwen, antanke ofisye de polis, nou t ap fè tchèk. Mwen kanpe yon veyikil, mwen salye kondiktè a, mwen mande l pou l prezante papye machin li avèk pèmi l. Epi, chofè a woule ti kò li, li prezante papye a, li bay pèmi an. Epi, lè m verifye papye machin nan, mwen wè ke asirans lan perime depi novanm 2019. Bon, sa k rele vinyèt lan, li pa gen sa menm. Epi, vit machin nan tente tou nwa. M di kondiktè an, ou gen otorizasyon pou tente sa a? Bon, ou konnen. Gen de moun, kòmsi gen yon jan, fò l enpresyone. Lè m mande misye otorizasyon pou tente lan, sa misye ouvri bouch li pou l ban mwen kòm repons, li di m, Je suis journaliste de la Caraïbe. Lè misye di sa, m pa fè tèt cho, epi m sèlman di misye, men, ki rapò w wè ki genyen ant sa ou di an avèk yon otorizasyon tente ke m mande w? Misye di non, m di w ke m se jounalis. M di ok, sa vle di ou pa genyen otorizasyon tente lan? Epi misye tounen pou sèman konsa, bon, sa ka rive li egare quelque part dans la voiture. M di misye ok, m konprann, sa vle di ou pa gen otorizasyon tente. Epi m raple misye ke asirans li perime, li pa gen vinyèt, li pa gen otorizasyon tente. M di misye l fè kontravansyon ke m ap pral ekri pou li e ke li menm l ap gen pou li ale peye kontravansyon an aprè pou l al reklame pèmi an nan biwo sikilasyon Dèlma 2. Misye pawòl la ki te long. M pa vle twò long tou non. Misye kòmanse ouvè sou mwen. Misye di m nou menm polisye, nou pa ka konprann pou n fè nenpòt ki moun, nenpòt ki bagay a nenpòt ki moman. Li pa fè anyen, mwen deside, paske m se polisye, m ap ba l yon kontravansyon paske l se journaliste de la Caraïbe. Tande byen mesye, yon nèg asirans li perime. Bon lòt yo m pa menm bezwen di yo, otorizasyon tente m ka konprann. Yon nèg asirans li perime, li di yon sosyete pa ka fonksyone konsa pou nou deside par le simple fait que se journaliste nou deside ba l kontravansyon. Asirans perime. E ke m ekri kontravansyon an, m wè misye ap pale anpil, misye di m kòm li pral travay, li prese, l ap desann, w konprann, l ap retounen. Misye pa pran fich kontravansyon an. Fò m di sa, misye pa pran fich kontravansyon an. Li pran machin li. Misye di m ke li pral chèche ekip li. Sa k te pase Dèlma 33 a, pa ka pase la ankò. Li pral montre m, w konprann, kiyès ki li menm. Li pral chèche ekip li, l ap retounen vin pran pèmi an. Bon, erezman, oubyen malerezman pou misye, li pase nan lè 11 è 40. M t ap eseye ret tann misye tout 2 zè, m ap tann, m ap tann, m anvi wè bèl mèvèy ekip misye a k ap vini pou vin pran pèmi an, jan misye di m. Bon, erezman ou malerezman pou li, tout 2 zè, 2 zè 5, 10 yo, misye pa t janm mete pye l atè pou l te ateri sa l di a pou l vin pran pèmi ak ekip li. M ta renmen wè mèvèy nan mond lan. Konprann? Men nou konnen mesye, sa k pi deranje m, nan byen pa gen kache lonbrik. On nèg ou vle touye m, met grenn nan mouda w touye m. Mesye, bagay la pase vè 11 è 40, midi 15, midi 20, yon jounalis mwen di w ki manke m dega paske m ap ekri yon kontravansyon, li deside l pa pran l. Kòm mwen menm se yon nèg ki pa eklere, m pa konn gen telefòn gwo chèf, ou konprann, paske yon nèg andeyò m ye, m pa eklere. Ou konprann? Mesye nou konnen tout gwo chèf nèt nan peyi a ap sone telefòn lòt kòlèg ki te avè m nan, ap mande yo pou polisye a rantre nan baz. Mesye m pa tire moun, m pa leve men sou moun. M sèlman ap fè travay mwen, m bay yon kondiktè ki pa genyen otorizasyon tente, asirans li perime, li pa peye vinyèt dimatrikilasyon, mwen bay kondiktè a yon kontravansyon ke li merite. Ebyen mesye, tout gwo chèf nan mond lan, m gen lenpresyon menm Trump rele kòlèg la pou l di l ale, wè sa pase. Epi misye, fò m di n sa tou, lè m ap ekri kontravansyon an, misye te di m, ou mèt ekri l wi piti, ou mèt ekri l m ap montre w bann kiyès ki mwen menm. Men sa yo pa deranje m, so bullshit. Konprann, sa yo pa twò deranje m. Men sa k deranje m nan istwa a, se paske pandan m prèske fin travay, m gen pou m rantre lakay mwen. Tout gwo chèf nan mond lan ap rele pou di m rantre nan baz. M ta renmen konnen rantre nan baz vin fè kisa? Lè m fin travay, m konn abitye rantre nan baz, men non. Rantre nan baz vin fè kisa? Lè nou bay kontravansyon, nou gen yon jan. N al depoze pèmi an. Yo toujou tann. Men sa k pase? Sa k pase? Yo, mesye. Yow. Ok, antouka, pa gen pwoblèm. Kòm misye di l ta pral dèyè ekip li, nan ekip li a m pa konn ki jwè ki jwe ladann. Men m santi misye genlè gen gwo jwè nan ekip li a. Paske si yon nèg pran yon kontravansyon a 11 è 40, li pa pran fich kontravansyon an, asirans li perime. L ap manke m dega mete sou li. Epi pou tout chèf nan mond sa yo, mesye, Trump, Kòman rele patnè Venezuela, patnè la Russie a, Putin, m pa konnen yo. Men mesye tout chèf nan mond lan nèt ap sone sou telefòn pou rantre nan baz la di pot pèmi an. E lòt, e lòt, sa vle di kontravansyon gen pou moun li fèt. Ti malere kamyonèt la e li si asirans li perime ka pran kontravansyon. Sa k pase? Chofè moto a asirans li perime, se li k pa moun, se li k ka pran kontravansyon. Men les gens de la Caraïbe, kòm kondiktè a te di m, les journalistes de la Caraïbe. Hein? Les gens de la Caraïbe, kontravansyon pa fèt pou yo. Antouka, mesye, pa gen pwoblèm. Sa nou vle fè a, nou mèt fè l, met granmoun sou nou sèlman. Fè l byen. Mesye, m p ap ban n manti. Bon, m byen anvi mouri paske pa gen di si nan lanmò pa gen plis vi. Ok? Mèsi.